Premye djòb li jwenn, se djòb leve bwat. Leve bwat, l ap leve bwat, l ap kriye. L ap leve bwat, l ap kriye. L ap leve bwat, l ap kriye. Epi manadjè ki te sou tèt li a di l, m pa konprann, depi w vin nan travay la la, w ap kriye. Menm si w te byen pwòp, ou fin pale avè nou, kou w antre nan leve bwat la, nan travay ou, w ap kriye. E ou konn fè tout jounen an konsa, w pa manje, e kriye w ap kriye. Sa k pase? Misye di, menm si m ta eksplike w, ou p ap konprann. Manadjè a di, ou mèt eksplike m. Sa k pase? Sa w genyen? Èske w gen yon fanm ou ki pa byen? Èske w gen yon... Misye di, m pale anglè, m pale espanyòl. Li di, men ou toujou bezwen entèprèt? Li di, wi. M pa vle montre kiyès mwen ye. Men m pale anglè, m pale espanyòl. Si w ta vire nan pòtigè, w ap jwenn mwen. M gen yon ti bagay menm nan alman, nan lang alman lan. Li di, men sa k pase ki fè w ap kriye a? Li di, nan peyi m, men papye m, men ki moun mwen te ye. Men m vin nan peyi w, men sa m vin fè. E kòmsi m redui a anyen. Kounye a, manadjè a pran tout papye yo, li pote l bay chèf la, chèf antrepriz la. Chèf antrepriz la di, o, nou te byen bezwen yon moun konsa. Nan peyi w, yo pa konn sa w vo. Nan peyi w, yo pa konn sa w itil. Nou te bezwen yon moun konsa. Epi yo pran l, yo mete l nan bòd la, nan bòd antrepriz la. Yo sèlman ba l, tande, nou gen moun ki ale la, dè doktè k ale, dè doktè ki espesyalize nan kesyon nè, nan kesyon sèvo, nan kesyon zo. Nou gen dè doktè, dè espesyalis ki kite peyi a. Lè yo rive lòt bò a, avan yo resi jwenn yon ti dyòb, se bwat y al leve, se tomat y al keyi, se non, bagay la terib, bagay la tris. Nou gen dè kad ki kite peyi a, dè pastè ki oblije ale. Yè m ap pale avèk yon pastè ki te nan zòn anwo, l oblije fèmen legliz, fèmen lekòl li te kreye pou pèp la, l oblije lage pye l al fè wout li. Poukisa? Paske y ap plede voye anvlòp ba li de tanzantan, di l y ap mete grenn bal ladan l. Kòmsi pou m dakò, m se Ayisyen, pou sa pa konsène m, pou sa pa di m anyen. M voye je m lopital jeneral avanyè, gen yon moun ki atache nan lopital la. Yo di l, apa tout malad ale, ou menm ou pa ale. Li di, enben, kibò m prale? M pa gen moun, fanmi m abandone m la. E la m te konn viv, e la m te ye. Lè yo fè ti manje a, yo pot ban mwen. M pa gen pèsòn, m pa gen doktè. Gen malad menm k ap mouri pandan y ap filme, malad k ap trepase, mò kouche menm kote ak moun, pa gen moun ki pou al pran swen yo. Sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Ah! Menm si sa pa di w anyen, m pa pale avè w ankò. Ban m leve tèt mwen, m gade Bondye. Seyè, sa pa di w anyen, sa pa di w anyen. Nan chak katye k pase, m wè moun atè, mò y ap konte, kadav y ap konte. Sa pa di w anyen, Seyè. Seyè, sa pa di w anyen. Seyè, sa pa di w anyen. Avanyè, m ap gade yon videyo, sa tèlman fè m mal, li revòlte anndan m. Yon timoun k ap pwoteje manman l. Yo vin chèche l, y ap di yo pral avè l pou yo pran swen l. Li di, o, lè nou pran m, nou kite manman m nan lari a, sa l pral manje? Sa l ap bwè? E mwen k mande wi pou m bay manman m manje. Sa l ap bwè? Sa l ap manje? Nou te gen kay nou wi, nou te gen kay nou, nou te gen tout afè nou wi. Se mete yo mete nou deyò wi. E kouri n ap kouri wi. Seyè, sa pa di w anyen? Sa poko rive nan zòrèy ou toujou? Sa pa di w anyen? M ap gade yon dam k ap pale avè m avanyè, l di, pastè, ou gen dwa pa konprann sa m ap di w la. Lè m pral achte malpas, M konn ale, mwen menm pou kò m chaje yon konntenè pou m vin avè l. Kounye a menm m bezwen fè yon sòs aransò pou pitit mwen, m pa ka pran non, m pa ka fè l non. Yo pran kòb nan men m. M depanse, m pèdi plis ke 300 000 dola ameriken. Yo pran yon premye fwa, yo pran m yon dezyèm fwa, yo pran m yon twazyèm fwa. E gen yon kote m rive, m kriye, m di ti mesye sa m pral fè. Yo di sa pa gade yo. E kounye a la se ti kay m te genyen, m te gen twa kay. M vann toule twa pou m ka peye labank. Epi dam nan kòmanse kriye. M ap gad fanm dam nan, m pa ka di l anyen. Epi zantray mwen ap rache. M ap di Bondye, sa pa di w anyen toujou, Seyè. Sa poko janm di w anyen. Bon, m pa pale avè w ankò antanke pèp. Bon, m pale ak Bondye m nan. Seyè, sa pa di w anyen. Sa poko janm di w anyen toujou, Seyè. Sa poko janm fè w anyen toujou. Kòmsi sa poko revòlte w toujou. Aktyèlman, m gen papa m deyò, papa m poko ka antre. M gen moun deyò ki poko ka antre. Moun ki t al fè vizit ki poko ka antre. Moun ki te ann Ayiti ki poko ka antre. Sendomeng fèmen vòl. Tout kote fèmen vòl. Yo fèmen vòl sou Ayiti. Lafrans fèmen vòl sou Ayiti. Tout kote fèmen vòl. Kanada fèmen vòl. Tout kote fèmen vòl. Peyi a izole. Sa pa di w anyen toujou. Leve kanpe pouse yon kri devan Bondye non. Leve kanpe non pou pouse yon kri. Leve men w di, Papa! Lè mwen santi m atriste sou chemen lavi sa, lè tout bagay pa, lè ou pa genyen espwa, mwen konn vle dekouraje e menm demisyone. Si se pa Yarabaseke, Yarababamamasati, Akarababoseke, Yarababamamasataki, Yarababosoke. Oh. Yarabamamasatoti, Yababarabakisi, Yakanamamabatuti. Kache mwen, kache m souple. Alelouya! Amèn! Menm lè pye m ta vle. Ey! Tanpri pa. Yarababa seke yarababa. Ou se yon ranpa pou nanm. Ou se sous konsolasyon. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w. Leve kanpe pou di sa. Oh! Ah! Menm ki p ap janm. Leve de men. Leve men. Leve men. Gloire à Jésus.